Videyo sa vin enfòme w pou tout moun ki gen pwoblèm dokiman, ki gen pwoblèm tramite nan peyi Chili, ebyen nou vin pataje videyo sa ansanm avè w. Nou vini pou n fè w tande kòman jan sa ye. Ebyen paske nou konnen nan peyi Chili pwoblèm papye a li vrèman difisil e konsa tou ou menm ou gen dwa te ret ap tann epi ou pa konn ki pwosesis pou te fè pou te kapab gen rezidans ou epi nou vin pataje titoryèl sa ansanm avè w se yon fason jis pou w kapab verifye, pou w kapab fè yon seri de aranjman nan dosye w yo. Avan ke nou antre nan videyo a, kite nou pran yon ti poz pou n salye w, tout nouvo abòne yo e tout ansyen abòne nou yo e moun ki pral abòne nou di w bonjou. Si se nan maten ou pral gade videyo sa, nou di w bonjou, si se nan aprèmidi, nou di w bonswa. Pa bliye ou menm, si ou potko abòne ansanm avèk chanèl la, n ap envite w fè sa. Epi pa bliye pataje l pou li kapab rive nan zòrèy yon frè w, yon sè w, yon zanmi w. Se yon fason w ap kapab ede nou avanse, epi se yon fason tou, ou konnen gen anpil moun k ap soufri, se jis pou w kapab e fè yo jwenn enfòmasyon de moun nou konnen k ap soufri nan peyi Chili, paske nou konnen pwoblèm papye a pa osi fasil. E depi w ap viv nan yon peyi, ou pa gen papye, sa vle di ke bagay la vrèman konplike, sa vle di ke mèt di w se yon moun, kòm si m ta di w, ki prèske k ap pase mizè, paske pwoblèm papye nan peyi Chili, li pa fasil. Pou ki rezon? Paske depi w pa gen papye, gen anpil bagay ou pa ka fè, paske kòm si m ta di w, ou pa sou moun. Ebyen, pou plis detay, nou p ap fè twòp kòmantè, ann nou antre nan videyo a, n ap mande w pou w kapab swiv videyo a de kòmansman jiska lafen, se yon fason pou w kapab konprann videyo a e jis pou w kapab gen bon enfòmasyon de sa ke nou pral di w la. Epi, ann nou antre nan detay la, mezanmi. Direktè Externady a, mesye Métayer, Métayer an espanyòl, eben, li menm li voye korespondans bay Registro Civil pou fè konnen si ou jwenn yon rezidans tanporè deyò peyi Chili, eben, li antre an vigè yn fwa ke ou mete pye w nan peyi Chili. Sa vle di si pandan w te an Ayiti ou te fè yon demann viza tanporè, ou jwenn viza sa a, yn fwa ke w mete pye w nan èpòt la, yo mete so pou ou, eben, viza w la li antre an vigè. Sa vle di se jou sa a viza li kòmanse e ou gen 30 jou devan w pou w al fè kanè a. Sa se pou moun ki jwenn viza tanporè la deyò peyi Dayiti. E si kounye a tou w ap viv andan peyi Chili, alò deyò peyi Chili, si w jwenn li deyò peyi Chili, m di deyò peyi Dayiti. Donk nou konprann. Si kounye a la ou jwenn viza sa andan peyi Chili, viza tanporè la, swa viza 1 an oubyen 2 zan, eben ou genyen 30 jou apati de jou ou aktive viza sa. Kòman ou aktive viza, se lè ou al telechaje sa nou rele estampado a. Yn fwa ke ou telechaje estampado a, ebyen viza sa li aktive e ou gen 30 jou devan w pou al fè sa nou rele kanè a. Ok? Donk m ap vini avèk tout bagay yo, kisa n ap bezwen pou n al fè kanè a. Epi pou rezidans definitif, donk eben rezidans definitif sa li antre an vigè yn fwa ke yo voye email la ba w. Se sa k fè m ap tou ban nou sa kòm konsèy nan videyo sa, yon moun ki depoze pou rezidans definitiv, mezanmi, si w doute de email ke w te mete lè w t ap fè depo a, eseye al aktyalize email la. Ou di mwens, eseye ale verifye èske email sa li bon. Kòman w ap ka verifye si email la bon? Eben, si w wè ou te depoze ou pa janm jwenn comprobante, se ke email la pa bon. Paske depi w te depoze, yn fwa ke w te depoze, menm jou a w ap jwenn yon premye comprobante. E nou konnen kounye a la, aprè premye comprobante a, pral voye yon lòt comprobante ban nou ki se sètifika ke ou an tramite a. Ok? Depi w wè w ka jwenn dokiman sa, se ke email la bon. Men si w ta vin pèdi email sa, email sa li ta pa sou telefòn ou ankò, donk ou vin pral pa gen mwayen pou w jwenn mesaj Sandri ap voye ba ou, eseye monte sou paj la, al nan kote yo di actualización de datos. Se la ou pral aktyalize datos ou, done ou yo, w ap mete yon nouvo mail, ou di mwens ou ka fè yon ticket de ayuda pou di Externady a ou chanje email pou yo kapab aktyalize datos yo pou ou avèk nouvo email la. Paske tout apwobasyon oubyen rezidans ke y ap ba ou, se sou email ou y ap di w sa. E ke li antre an vigè yn fwa ke yo voye email sa ba ou. Ok? Sa vle di si ou pa al fè kanè a nan 30 jou sa a, se ke w ap gen pwoblèm. E si w pa ta jwenn email sa, yo voye l ba ou, ou pa jwenn li, w al fè kanè, w ap wè yo p ap fè kanè a pou ou malgre w ap gen yon papye nan men w ki di ke ou apwouve paske yo pa jwenn ou sou sistèm nan paske w gen 30 jou pou w al fè kanè a. Donk sa yo se de nouvèl règ ki egziste sou paj Externady a pou iregilarite ki te genyen nan jou pase yo pa repete ankò. Se sa k fè yo voye korespondans lan bay Registro Civil, eben yon moun ki kapab fè kanè se yon moun ki al eseye fè kanè a nan 30 jou ke yo te ba li an pou li al fè sa. Ok? Donk sa se 1. Dezyèm bagay ke m dwe di nou se ke yo voye nan menm korespondans sa bay Registro Civil, yo fè l konnen ki dokiman yon moun dwe genyen pou yo wè vrèman li genyen swa viza tanporè la oubyen rezidans lan. Pou viza tanporè, moun sa li dwe genyen papye ki di, alò, sa nou rele estampado electrónico a. Si w pa gen estampado electrónico a nan men w, sè ke ou pa gen viza tanporè. Non sèlman y ap voye yon rezolisyon ba w di ke li apwouve, men fòk ou telechaje dokiman sa. Se pandan w telechaje dokiman sa, se lè sa ke viza sa li antre an tramite. Donk, alò, se pa an tramite, li antre an vigencia. Sa vle di li antre an vigè. Donk, an nou di ke ou te depoze pou yon viza tanporè e ke yo voye yon rezolisyon ba w sou mail ou, yo di w viza li apwouve, epi ou pran email la, w al eseye fè kanè. Kòman w ap fè fè kanè a san ke li pa aktive? E m di nou fòk ou telechaje dokiman sa pou l aktive. Donk, yon fwa ke ou telechaje estampado a, donk viza li aktive. E si l pa aktive, registro civil p ap jwenn ou sou sistèm nan, l p ap ka fè kanè pou ou. Se sa k fè gen anpil moun ki di m y ale avèk rezolisyon an, yo ale avèk email la, yo pa vle fè kanè a pou yo. Se paske ou pa sou sistèm nan. Yo pa ka fè kanè a pou ou paske viza sa yo ba ou a li pa aktyalize. Ok? Ou pa aktive l, yo pa konnen l. Fòk ou telechaje estampado a, alò m ap pale la pou viza tanporè, fòk ou telechaje estampado a, si se andan Chili ou ye, men si se deyò Chili, yn fwa ke yo te ba w viza sou paspò ou antre Chili, se kon PDI mete so pou ou sou paspò, se lè sa viza sa li antre an vigè e se lè sa w ap kapab al fè kanè a nan dèle de 30 jou. Kounye a la, kisa k pase pou moun definitif yo? Pou moun definitif yo, il fo ke ou resevwa mail ki di ke yo apwouve w rezidans lan. Yn fwa ke w resevwa mail sa, se ke li aktive. Rezidans lan li aktive lè sa w ka al fè kanè w. Kisa w bezwen pou al fè kanè a? Eben ou bezwen non sèlman email la, nan email la yo tou di ke yo voye rezolisyon an ba ou, fòk nou gade byen nan email yo, n ap jwenn rezolisyon an nan yo. N ap telechaje ni rezolisyon an, n ap fè screenshot mail la si tout fwa nou vle. Epi avèk de sa w ap ale nan registro civil. Nou dwe akonpanye dokiman sa yo avèk yon pyès idantite. Li kapab paspò ou, li kapab kanè ke ou te genyen deja. Menm si dokiman sa yo yo ekspire, li pa pwoblèm. Vigente ou pa, depi ou gen dokiman sa yo, plis rezolisyon avèk email la, nou kapab al fè kanè san pwoblèm si tout fwa nou te depoze pou definitif. M kwè ke mwen ase klè nan videyo sa a. Se sa ke anpil moun renmen lè m ap fè videyo, se ke mwen pa pase akote, m ban nou bagay la jan l ye a, m pa pede di nou pataje, se si nou vle pataje. Nòmalman, mwen menm si m pataje l avèk nou, li enpòtan pou nou pataje l avèk yon lòt moun. Men si tout fwa nou pa vle pataje l tou, pa gen pwoblèm, sof ke gen moun ki p ap konn enfòmasyon sa yo. E lè nou fè l konsa, li pi bon pou anpil moun, lè sa a, gen anpil moun k ap nan klète, k ap konprann bagay yo, k ap konn jan pou yo fè l. Se ke m pote bagay la jan l ye a ban nou. Donk, tout moun ki petèt wè yo jwenn yon mail pou yo fè e kanè yo, y al fè kanè yo pa ka fè l, se ke gon bagay ou manke. Se swa ou pa vin avèk rezolisyon an, swa ou pa telechaje l sou email ou, swa si se pou tanporè, se swa ou pa telechaje estampado a, paske tout tan ou pa telechaje l, li pa aktive, e oubyen tou si se pou definitif, se swa gon bagay ke ou manke. E si tout fwa malgre tout sa m di nou la yo, nou fè tout bagay sa yo, nou telechaje rezolisyon an, nou genyen email la, e dat yo te voye ban nou email la, nou nan 30 jou an, n al fè kanè a, yo pa vle fè kanè a pou paske yo di nou pa sou sistèm nan, enben bagay la li senp. N ap ekri Extranjería yon lèt nan ticket de ciudadano oubyen nan portal de transparencia, n ap eksplike l ka a, n ap di bon, email nou te ka gen pwoblèm, petèt nou pa t jwenn rezolisyon an atan, 30 jou an pase, n al fè kanè a, yo pa vle fè kanè a pou nou. Donk, Extranjería ap konprann sa e y ap reyaktive rezidans definitif lan pou ou, lè sa w ap kapab fè afè w san pwoblèm.